Elaji pou mwen, silvouplè. M vle w elabore. Pap de la lann se yon fenomèn ki ap fè bri sou entènèt la. Dènyèman, gen yon nouvo tandans ki ap anvayi rezo sosyal ki se jwèt pòp de balann. Nan jwèt sa a, patisipan yo deside kontinye yon relasyon oubyen sispann li senpleman nan eklate yon balon. Hello tout moun, non pa m se Schneida, byenvini nan ribrik sa a ki se Anba Loup. Pòp de balann te vin popilè atravè de videyo YouTube ak TikTok. Pa egzanp, nan epizòd 15 nan seri Pop the Balloon or Fall in Love avèk Arnette Amuli, plizyè patisipan nan diferan pati Etazini te deside vin patisipe nan jwèt sa. Nan jwèt sa, de moun ka rankontre, e si moun yo santi yo pa gen alchimi oswa koneksyon, yo ka eklate yon balon pou montre dezenterè yo. Sepandan, gen moun ki kritike jwèt la kòm yon fason sipèfisyèl pou jije lòt moun, pandan ke gen lòt moun ki wè l kòm yon fason efikas pou evite pèdi tan nan relasyon ki pa gen potansyèl. Kèlkeswa opinyon an, Pop the Balloon, se li k ap fè pale pou moman an. Jwèt sa a, se yon tandans ki montre kijan rezo sosyal ka enfliyanse fason ou kominike e rankontre ak yon moun. Èske w panse se yon bon fason pou jwenn lanmou oswa li twò sipèfisyèl? Pataje opinyon w anba a! Epi, pa bliye elabore!